Ou konnen men, m ap preche levanjil se vre men. Men m bezwen, ou konnen m bezwen marye frè. Bon, gen fanm nan lari a ou pa marye menm. Ou konnen m pa ka marye a nenpòt ki fanm menn. Oh! E fout men sou yonn epi ou marye. Kòman fout men sou youn nan menn? E ou pa jwenn fanm? Ah, ou konnen menn, m pa jwenn, m pa jwenn, m pa jwenn. Ok, ou ka ka voye. Cheri, kijan ou ye? Oh, kòman ou ye? Oh, m pa wè menm ou pa vizite legliz la, sa k pase? M la cheri, m pa pli mal. On pwoblèm m gen la, cheri, ou konnen m ansent. Ou ansent? Wi, m ansent. Depi avè, depi lè m fin kouche avè w la, m pa règ mwen. Ou kouche avè m? E priye m te priye pou ou sèlman, kòman ou kouche avè m? Kòman priye w te priye pou mwen sèlman? Ou kouche ansanm avè m. Li pa vin kraze legliz la ban m non. Li deja Oh, pastè, ou bliye lè w te kouche avè m. Ki fout radòt m tande? Gade yon pastè. Ey, bon. Salut. Bonswa. Anfòm wi. Oh, oh. Ah. Ou pa renmen vin Eh, wi, pou m priye pou ou? Priye. Eh, wi, Jezi pale. Aprè pou te priye mwen? Sa m te fè ankò? M ansent. Oh shit! Ah, mwen sou konplo? Kòman sou konplo? Ah, bon, pase mwen m ale. Kote w prale? Ki bò w prale? Prale baz. Eh.